Salut YouTube, salut tout moun. Jodi a se yon lòt jou li ye. Se zanmi pa w Kency Chibe nan yon lòt videyo. Ay, jodi a ki videyo nou pote pou ou? Jodi a nou pote videyo pou ou konsènan Messenger. La guys, ou kapab wè Messenger, men Messenger a la. Jodi a nou pote yon ti videyo pou ou. Petèt ou gen dwa pa t konnen, ou di mwens. Bon, menm si ou te konnen l deja, menm si ou pa t konnen l deja, ret gad videyo a jiska lafen. La ou ka wè ke sa se Messenger. Premye sa m pral montre nou la. E, pa egzanp, m gen Kenel Séraphin, se zanmi m. E, alò si m ta renmen chanje non l, m ta renmen mete yon ti non jwèt pou li, ou di mwens yon lòt non pou li. Paske gen moun ki fè Facebook, yo fè li avèk yon lòt non, men e pa non pa yo sa. Osinon si moun nan pwòch ou ta renmen ba yon ti non jwèt, yon ti sinon, e gad videyo a ou konnen. Ou klike sou kontak moun nan. Apre sa ou vin la, nan ti i sa ki adwat telefòn nan anlè, ou klike sou li. La ou vin nan apodos, m pa konnen si telefòn ou an fransè kijan l ap ye, paske pa m nan toujou an espanyòl. E ou vini nan apodos, ou klike. La l di w defini apodo. La, sa se Kenel Séraphin. M vle mete yon lòt ti non pou li. Swa m te ka mete Ti Kenòl, ou di m te ka mete, bon, m ap mete mi amigo. Mi amigo pou li. M klike sou li. M siprime non l te gen deja. Mete mi amigo. Apre m fin mete ekri mi amigo, m vin la ki se ki di defini, m klike sou li. Imedyatman la w ap gade la kounye a w wè se mi amigo ki genyen. Sa vle di ke m gentan chanje non l, m mete mi amigo. Li menm tou, l ap wè m chanje non l, m mete mi amigo pou li. Li menm si l konnen, si l gad videyo a, ou di si l konnen sa deja, l ap chanje non m si l vle, li mete yon lòt non pou mwen. La ou kapab wè m gen Kency JB Brenis, si l vle, l ka kite sèl Kency oubyen sèl JB, ou di mwen sèl Brenis, si l vle. Li menm nan telefòn pa l la, l ap wè m chanje non. Si se yon mennaj ou tou, ou te ka mete, sa w te ka mete pou li, ou mete l. Mi vida, tout sa k nan ide w. Ok, sa se premye bagay. N ap pati pou dezyèm bagay ke m pral montre w sou Messenger ankò. La ankò, wè, kounye a la m pa gen Kenòl Séraphin non, kounye a m gen mi amigo. Nan menm mi amigo sa, m ap montre w yon lòt bagay ki klè ankò, petèt ou gen dwa pa t konnen. Ou klike sou mi amigo, si pa egzanp ou gen yon pawòl ou t ap pale avèk zanmi w lan, ou di mwens, mi amigo, nenpòt kèlkeswa moun li te ka ye. Ou pa vle pou, si pa egzanp moun nan ta pa online, li pa konekte, epi ou kite yon mesaj pou li, epi ou anrejistre mesaj la, depi l fin tande l, apre yon minit, ou di mwens apre 30 segonn, pou mesaj la siprime pou kont li. Kijan w ka fè sa? Swiv avè m. W ap vini la nan ti i sa, w ap fè klik. Apre sa, w ap vini nan konvèsasyon sekrèt, se secreta. An fransè, m panse, si telefòn ou an fransè, m panse ke l ap make konvèsasyon sekrèt. M pa konnen, men, so, Eseye konprann sa, w ap vini kote ki wè ki gen ti kle a la, ou klike. Apre ou fin klike, ou aksepte. La, sa se Kenol, sa se sa m te sot, sa m te sot chanje non l talè a. La, m ap ekri yon mesaj. M ekri yon mesaj, m di, Hola, amigo. Amigo. Apre m fin ekri hola amigo, si m vle, m pral, ou ka gade la ou wè yon ti òlòj. Nan ti òlòj sa ki gen la, w ap klike sou li, epi apre 10 segond, si w mete l apre 10 segond, depi moun nan fin tande mesaj la, apre 10, oubyen ou di mwens apre l fin wè mesaj la, apre 10 segond l ap siprime pou kont li. La ou kapab wè, ok, ban m mete l nan 10 segond pou pi piti. La li nan 10 segond. Apre l fin nan 10 segond, ou voye mesaj lan ale. Wi, wi, ou voye mesaj la ale. La ou kapab wè l ap kontwole, apre 10 segond, mesaj sa ap siprime. La ou kapab wè, la rete blanch, li rete vid, li rete nwa, ou pa wè mesaj e ou te voye a. Si pa egzanp, ou te ka di moun nan, e gade fè tèl bagay, tèl bagay. Apre sa, ou met telefòn nan la, yon moun ka vin tcheke, epi tout mesaj yo, li jwenn yo, e siprime pou kont yo. Ok, sa se dezyèm bagay. N ap pati pou lòt bagay ankò ki trè senp, ke ou gen dwa petèt pa t konnen. La ou kapab gade nan Kenol Séraphin. La ou kapab wè m gen Kenol Séraphin, m gen Mi Amigo, se toujou menm kontak la. E se toujou menm moun nan ki sou Messenger. M ap itilize Mi Amigo pou m montre w ke yon lòt bagay. La, si m ta vle, tankou si pa egzanp, m ekri Hola avèk Mi Amigo, m ta renmen chanje koulè. La ou kapab wè li an ble, m ta renmen chanje koulè a an lòt koulè, ou di mwens. M ap vin nan ti la, m vin la, e m vin nan color. Apre m vin nan color, e m klike sou, si m ta vle mete l an wouj, m annik klike, ou wè li tou chanje. Li tou chanje an wouj. Pase la ankò, bon, videyo a gentan rive nan 8 minit e pik. M ap voye rès videyo a pou nou nan pwochèn semèn. M panse ke nou te enjoy ti videyo a, pa bliye. E pwochèn videyo m ap montre nou kijan nou ka jwe baskèt sou Messenger. Pa bliye like videyo a epi kòmante epi abòne. E ya, se te zanmi pa w Kency JB, n ap wè ankò nan rès videyo sa, kote m pral toujou pale nou de Messenger ankò. Pwochèn videyo m gen pou m pale nou de Facebook. Se abòne chanèl la epi like videyo yo. Se sèl fason w ka ankouraje m. Tchaw, n ap wè ankò.